Nou twouve nou an dirèk la nan plèn Womari Bawo e pou nou kapab kon montre w kòman travay e travay yo ap avanse. Lè nou pale de travay yo e peyizan yo kòman y ap travay la arachpye pou yo kapab mete plis diri. E lè w gade la se yon jaden diri ki deja la. E n ap avanse la pou nou kapab montre w kòman travay la li menm e l ap avanse e tè ap koupe. E se anpil travay e sonje m te di nou sa e gen yon moman k pou rive e pwodiksyon agrikòl la m te kapab di e an Ayiti menm an swa ap depan de vant yo. Lè sa a p ap gen pou yo ale e yo p ap gen pou yo ale nan Repiblik Dominikèn pou al achte manje e men pito y ap kapab travay. E la lòt bò la w ap gade gen yon traktè li menm e k ap travay la. K ap raboure tè a, e mèsi, e k ap raboure tè a. E n ap mande w de pou monte, pataje, abòne, kite yon kòmantè, e pou montre kòman ke w satisfè e kòman ke w kontan pou wè e jan peyizan yo menm y ap travay la arachpye. E nou pral gen pou nou fè ti pale avèk yo talè, men nou pral gen pou nou fè ti pale avèk yo talè, men kounya la n ap jis fè w viv kòman travay la li menm li ye la, e se nan yon labou n ap mache la, e zanmi entènot, e se nan yon labou nou ye, e n ap mache jiske pou nou kapab e pote imaj la pou ou. E nou menm nou pa pè, nou pa pè labou paske nou se pitit peyizan, nou abitye fè travay sa yo oparavan nou te konn fè yo. Men kounya la, vi a ou konnen, bagay yo pa menm jan ankò, nou vin pa travay. Men kounya la kanmenm, nou espere retounen nan latè paske se latè k grandi nou, e paske se latè ki bay nou manje, se latè k fè edikasyon nou, e se si, e se pou de bon. E n ap avanse la pou nou kapab fè w viv plis bagay, pa bliye. La se nan plèn nan nou ye la, mezanmi, se nan plèn nan nou ye. E se vrèman byen la, nou pa an Repiblik Dominikèn, men de preferans, se an Ayiti nou ye, travay yo ap fèt la. E kanal la li menm, nou pral moutre w zanmi entènot, e nan ki nivo kanal la li menm li enpòtan, paske kanal la li menm li rive jis la, e se li menm ki alimante, e se li menm ki alimante, e ki alimante tè sa a pou ke peyizan yo kapab travay li, jan w ap gade dlo a la a. Ok, e se si e sèten la, ok, jan w ap gade la se kanal la, e dlo kanal la ki pase la, e si w ap gade jaden diri sa osi, e jaden diri sa ki vrèman bèl, e ki deja soti, e petèt nan kèlke mwa, nan yon mwa ankò, e moun yo ap kapab, yo ap kapab jwenn opòtinite pou yo manje, e diri san kè sote. E mezanmi, zanmi entènot, e Flash TV yo, n ap mande w de pou monte, pataje, abòne, e like, kite yon kòmantè pou felisite, e pou felisite peyizan yo, pou felisite dyaspora osi, ki te bay tout nanm yo, ki te bay tout yo menm, e pou yo te kapab reyalize kanal sa a. Ebyen, Dyeswa, e Dyeswa loure, e kanal la pa fèt an ven, e kanal la fèt e l ap sèvi popilasyon an, e l ap sèvi enterè komen an, e l ap sèvi. E se sa k fè ke n ap pwofite okazyon sa a pou nou lanse yon mesaj e bay tout inisyatè kanal KPK a, pou nou di yo se moman ke pou yo kapab met tèt yo ansanm pou yo kontinye travay. Eseye goumen kont divizyon, e eseye goumen kont tout vye, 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 vye pwatik e ki ta va enpeche yo pou yo kontinye avanse. Voye ego yo de kote, voye enterè politik yo de kote, pou yo, paske yo gen yon peyi a sove, yo gen yon Ayiti a sove, yo gen yon Ayiti a delivre, paske finalman, yo te deja bay kè yo, yo te deja bay tout yo menm pou te pèmèt yo te reyalize KPK, ke yo kontinye fè sa a, e jan ke yo te fè l la. Sentilè cheri, Sentilè cheri, byenveni anba live la. E Sentilè, pataje Sentilè. E Sentilè lage l nan plizyè gwoup pou pèmèt ke plizyè moun kapab gade travay la. E Sentilè, pou enfòmasyon la, nou twouve nou nan plèn nan. E w ap gade kòman peyizan yo menm y ap fè preparasyon tè e pou yo kapab plante. E pou yo kapab plante. E se sa. Gade avèk nou, zanmi entènot, e se konsa nou ye la, nou twouve nou la nan plèn nan la, e w ap gade la, e yon traktè k ap raboure tè pou pèmèt ke e preparasyon ka fèt pou yo plante e di yo. E jan nou te anonse l la, nou pral gen pou nou fè ti pale avèk mèt tè sa a, poukwa pa peyizan sa yo k ap travay la a, e pou nou wè kòman difikilte yo ye, e kòman anbyans lan ye pou yo kapab travay, pou yo kapab gen lanmou pou latè konsa. Gade avèk nou, gade kòman sa ye. E la nou twouve nou nan plèn nan nou ye la a. N ap mande w, zanmi entènot, gade avèk nou. E se sa, se sa, se konsa sa ye. E nou salye chak zanmi k ap gade videyo sa a. N ap mande w pataje videyo a, pataje, like, e pataje, like, epi abòne avèk chanèl ke w ap gade a. E abòne pou w ka toujou jwenn tout notifikasyon yo, pou pèmèt ou toujou rete konekte. E la se nan plèn nan ke nou ye la a, n ap fè w viv kòman travay la ye. Gade kantite de diri, gade kantite de tè ki pral plante. E san konte gen yon bann kantite deja ki plante deja, e ki deja plante. E si w ap gade tout espas la, w ap gade tou vè la, tou vèt la, se diri ki ladan, e diri ki soti. Men la ankò gen yon espas tè ankò k ap prepare pou pèmèt ke peyizan yo kapab plante, paske agrikilti se sèl espwa nou. Pandan nèg yo nan Pòtoprens yo menm, y ap fè konsèy 7 tèt yo, y ap met 7 prezidan, y ap goumen, y ap rache. Enben la nan plèn nan nou menm, poukwa pa nan depatman Nòdès, Wanament, enben agrikilti a li menm, nou menm n ap pwomouvwa l pou nou pèmèt ke li kapab yon reyalite vrèman, pou ke se pa nan liv pou yo di Ayiti est un pays essentiellement agricole, men de preferans e l ap an reyalite paske nou la avèk ou. E mezanmi, li enpòtan ke pou respekte sakrifis ke nou fè a, e paske nou deplase, e se yon bon pakou ke nou pran pou nou ka rive jis la a, e pou nou pèmèt ke nou kapab fè w viv kòman sa ye. Gade avèk nou, pa neglije, pataje, abòne. Se sa. La se yon traktè k ap fè rabouraj lan. E se yon traktè k ap fè rabouraj tè, e jan w ap gade la avèk nou. Ou wè pase Amos Pierre, Jezi konnen, Josiyis Pierre mon ami frè, ou kite sèlman. E jodi a Sentilè pran devan, pran devan Jezi konnen, Sentilè cheri, e Sentilè pran devan Jezi konnen. Jezi konnen se zanmi ki toujou la kòmante avan. E sa ka rive l ka monte avan, men se nèg ki toujou la pou kòmante avan. Fè bak. E se sa, jan w ap gade la. Paske sa se rabouraj tè, yo konn di nan bon kreyòl la, koupe tè. E se sa ke Ayiti nan moman la bezwen jan de materyèl sa yo. Ayiti bezwen jan de materyèl sa yo. Paske materyèl sa yo menm yo gen enpòtans total kapital pou peyi a, yo gen enpòtans total kapital e pou agrikilti a, paske lè peyizan an li menm, e lè peyizan an li menm, li gen tè a, li anvi travay li, si l pa gen jan de materyèl sa yo ki pou pèmèt ke li menm li kapab avanse, sa ap vrèman difisil pou li. E la nou twouve nou nan plèn Romaric Bawo a, presizeman nan ba plèn nan, e n ap moutre w kontinite travay KPK a, kontinite travay kanal la, e kontinite travay kanal la, paske se gras a kanal la e ki fè peyizan sa yo jwenn dlo e pou yo kapab travay konsa, e ki fè peyizan yo jwenn dlo pou yo kapab travay. E se sa ki fè ke nou toujou swete ke gen inyon an mitan komite a, gen inyon an mitan pèp ayisyen an, paske an sèl nou fèb, ansanm nou fò. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Se pa san rezon deviz nou se l'union fait la force. Se mèsi anpil de preferans, men anpil chay pa lou. E se sa ki fè ke n ap kontinye ankouraje e sa ki rele inyon lakay chak grenn Ayisyen. E se inyon ki te fè nou reyalize kanal KPK a. E nou swete ankò se inyon ankò ki pou fè nou kontinye reyalize lòt travay. E nou pral fè yon ti soti la e. E Flegonel Elize, sa k ap fèt? Lili, mon ami, bienvenue Lili, Lili pataje. E Elize, Elize pataje live la, abòne Elize. E pataje, abòne. E la, Elize, nou twouve nou nan plenn nan la, e toujou nan plenn nan. E n ap moutre w travay, oubyen poukwa pa enpòtans dlo kanal la genyen, paske se gras a enpòtans, gras a dlo a ki pèmèt ke peyizan sa yo menm, y ap travay, y ap travay tè sa a, y ap koupe tè sa a pou kapab fè. E nou pral fè w viv yon diri, e kòman yon jaden diri li menm li ye, e ki deja soti deja petèt nan kèlke tan ankò, ki pral mi pou pèmèt ke moun yo kapab jwenn manje. N ap avanse. Ok, e pa bliye se nan dlo a nou ye. E nou pa ka ale vit paske si nou chavire la, nou tonbe, bagay la pa, e konnen lè gason tonbe, gason tonbe lèd. E gason e nèg gwo nèg. E n ap avanse. Sa k ap fèt, frè? E se sa, e gade avèk nou, e sa s on diri. E anplis de lòt preparasyon k ap fèt, e sa s on diri. E jan w ap gade la, s on diri ki deja fin soti deja. E gade gwosè grap diri yo. E gade kòman sa ye, diri a trè vèt. E se si gen anpil, e pa sèlman sa, gen plizyè lòt ankò ki lwen, gen yon pakèt bagay. N a pral gen pou nou fè ti mache vire won nan tout espas la pou nou montre w e kòman sa ye. E se sa, yon sèl bagay n ap mande w pou sipòte nou, se pataje, pataje, pataje videyo a, abòne, e pou pèmèt ke plis moun e kapab gade, pou pèmèt plis moun kapab gade videyo a. E se sa. Gade avèk nou. O Jezi, mwen kontan anpil pou bèl travay sa. Elize, se sa, e se sa. E ou konnen nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. E nou pral avanse. Nou pral avanse la pou nou kapab fè w pale avèk, pou nou fè ti pale avèk kèk peyizan yo, pou nou konnen kòman sa ye bò kote pa yo. Paske la nou kapab di e travay la li menm e kanmenm mesye yo malgre 2 traktè ap travay men yo menm yo kontinye ap travay avèk pèl pou yo kapab e kontinye avanse pou yo kapab fè travay la vin pi meyè. M panse kanmenm se vrèman byen. Pataje, abòne, like, e pataje, abòne, like. Pataje, abòne, like. E gade pou wè, e se konsa sa ye la, nou an dirèk la pou nou fè w viv. E n ap pral pa fè ti pale. E zanmi, kòman sa ye? Kòman sa ye zanmi pa m? Bon, nou wè w ap frape la. Kòman sa ye la menm? Kòman travay la ye la menm? Bon, travay la, n ap fè efò paske nou ta fè dlo. Bon, aktyèlman la, nou gentan gen ti dlo an kantite. Se sèlman sa nou ta renmen pou dyaspora fè yon bon.